Sa fè kèk tan m atire pa ou men malgre m konnen ke w gen madanm, m pa kwè al la. Jan m di w la. Epi madanm ou tou prè m nan ankò, m wè li t ap vrèman difisil e m pa gen ase odas pou m fè sa. M jis rive nan mwen menm. Men konnya, madanm ou pa la. Men mwen menm, si m kwè pou m ka fè tout sakrifis sa yo pou ou, m te konn kanpe pale ansanm avè w. M te konn fè, m pa konnen, ou konn ap menm vle anbrase m pandansetan madanm ou te ka sòti anlè a, li vini, li wè sa. Ou pa konnen kijan m te mete lavi m an je pou ou? Baby, ban m di w. Non, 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 pa baby, pa baby, non. Non, m p ap tande w kounye a. Bon, kounye a la m konprann ou. Non. M pral di w yon bagay klè. Ou wè la, sa pwouve vrèman kantite lanmou ke m gen pou ou. Sa pwouve vrèman ke se pa jwe m vin jwe avèk santiman w. Paske ban m di w, si se te jwe m te vin jwe avèk santiman w cheri, ou t ap annik di m ou gen yon moun, se lè sa m t ap fokis plis, se lè sa m t ap di w sa pa anyen, e mete m akote, dis dat, sesi sela. Men, m pwouve w aklè tout santiman m. Lefèke ou di m ou gon moun, e sa fè m mal, ou ka wè nan ki nivo ke m jalou. Men, sa se yon jalou pi, yon jalou yon moun ki renmen w. Se pa yon jalou yon moun ki vle pase w nan betiz non. Yon moun ki renmen m pa menm prè pou l pran yon fo bal. Non cheri, se pa konsa, ban m di w. Lefèke m renmen w, m pa aksepte pataje w. Lefèke m renmen w, m pa aksepte pou soufri. Paske, nòmalman, si m konnen w gen mennaj, m ensiste ap pale avè w. Mennaj ou ka kite w, m pral mete w nan soufrans, men lefèke m renmen w, m p ap ka wè w k ap soufri. Antouka, m byen kontan ke ou avwe m sa. Bon, se yon bagay ke m te anvi tande lontan. Non, m pa avwe w. Men jodi a la, ou avwe m. Ou avwe m. Ou pa gen pou kache ankò, cheri. Non. M te gentan konnen ke ou renmen m. Men m te jis vle tande l nan bouch ou. M pa renmen w ankò. Renmen w ankò la. Paske m pa pral livre w kè m apre pou w fè m soufri. Si ke w konnen se jwe w vin jwe, oubyen se de twa mwa plezi w vin pran, prefere ou pa kòmanse. Baby, ou ka wè sa, si m te vle fè de twa mwa plezi ansanm avè w, se pa konsa m t ap ye. Ou ka wè senserite a. Petèt ou pa ka wè kè m, ou pa ka wè tout sa ke m ap di w yo. Men, si sèlman e si kè m te yon transparan, ou ta va ap gade andedan l, ou te gen yon mwayen, ou te kapab tèste chak grenn pawòl ke m di w, ou t ap wè ke sa m ap di w yo, yo trè trè serye. Ou ka fè m konfyans, oke? Paske ou te gentan abite nan kè m deja. Ou te gentan abite nan kè m deja, ou te jis poko vle. Dakò. Finalman. Poukisa w fè m tout soufri sa pandan se tan w te resanti menm bagay yo? Ah bon? La w ap pase m nan tenten. Non, si sa m santi yo te santi l tou, poukisa w te oblije fè m fè tout soufrans sa? Te gen madanm. Jiska prezan, pa gen youn, se m pa gen. M pa gen madanm ankò. E kwè m si w vle, m gentan santi avèk ou m byen, pa gen anyen k pral fè m retounen ankò. Ok. Espere sa. Kounye a, bèl ti bouch m toujou konn ap gade, m konn ap admire a. Non, non. Mwen jis renmen anyen pa pou ou. Hein? Ok. Non. Hein? Non. Fè ti bebe. Non. Ou twò chè. Wi, paske m fèk di sa. Nou te renmen lontan deja. Ou te jis poko vle admèt. Ann ale. Ann ale kòm m wè l kòmanse fè nwa. Ka dòmi lakay ou? Non. Poukisa m te oblije pran tout tan sa pou te libere lespri m? Oh! Ok. Non, frè. Fò m pa rete pou wè w. Kounye a, ki jan w pral fè ale la? Ou domaje m wi, ou fè dega nan vi m wi. Ou fè dega nan vi m wi. Pa rele m vwazen ankò non, afè vwazen an, pa rele m vwazen ankò. E papi, cheri. Ou men konsa? Fò m abitye avè w. M ap mache, m ap mache tou. Ale.